Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Jodi a m vini avèk yon lòt ti videyo pou ou. Ki videyo l ye jodi a? An palan de gason ayisyen k ap di yo pa bezwen fanm ayisyèn pou lavi. Ok! Avan m kòmanse avèk videyo a, m ap di nou tout mèsi ki abone avèk chanèl la, mèsi. E m ap di mèsi avèk ou menm ki fè yon kòmantè, ou menm ki pataje e ki like videyo m yo. Ok! Videyo sa, ou menm ki gason ayisyen ki di ou pa bezwen fanm ayisyèn, ou premye fanm ayisyèn ou te pran yo, yo te konn fè w twòp bagay, ou pa renmen fason yo ditou. Ok! Ou menm gason ou ta dwe chanje w an premye pozisyon avèk fi an. An palan de fi ayisyèn, fi ayisyèn se bon fi. Ok! Fanm ayisyèn se bon fanm. Sa k fè yon gason ayisyen ka di li pa bezwen fanm ayisyèn pou l fè vi l, kapab jan w t ap jere relasyon w nan, ok, jan w t ap jere relasyon w nan, ou avè fi an, w ap di l kenpòt bagay, ou fè l li pa renmen. An palan de fanm ayisyèn cheri depi w ap derespekte yo, yo p ap respekte w tou ok. Gade cheri, si w bezwen yon bon vi avèk fanm ayisyèn gen yon jan pou w konpòte w. Gen gason ayisyen l ap di l pa bezwen fanm ayisyèn, lè l al pran yon fi blan li fè tout sa li pa t konn fè pou fi ayisyèn nan nan relasyon an, ok li fè tout bagay sa yo. E w ap di ou pa t bezwen fanm ayisyèn. Non cheri, fanm ayisyèn se bon fanm. Se pa paske m fanm ayisyèn ki fè m ap vote fanm ayisyèn. Men nou kwè nan tèt nou, nou se bon fanm. Depi nou jwenn moun k ap viv avè nou byen, n ap viv avè l byen tou. Ok? Pa di ou pa bezwen fanm ayisyèn. Se konnen kòman pou jere fanm ayisyèn pou gen yon bon fanm ayisyèn nan men w. Depi fanm ayisyèn nan konnen ke fanm ayisyèn se yon moun ki bezwen pou gason jere yo byen, ok. Se menm jan tout fi, yo bezwen pou yon gason chame yo, ki pou renmen yo, ok, ki pou demontre yo ke ou gen yon lanmou pou yo. A la minit ke ou pa demontre yo sa, yo p ap rete. W ap derespekte nou, nou p ap ka rete cheri. Pa di fanm ayisyèn pa bon, ok? Se pa bon nou pa bon. Si w bezwen yon bon fanm ayisyèn, lè w vin nan yon relasyon avèk yon fanm ayisyèn, konnen kòman pou jere relasyon an. Se pa di sa w pa fè pou fanm ayisyèn, w al fè l pou blan. Non! Gen de lanmou w p ap bay fi ayisyèn nan, gen yon bagay k ap mennen kounya, fè lanmou nan dèyè, ou konnen, m pa renmen di kenpòt bagay nan videyo, paske gen timoun k ap gade yo. Ou ka pa fè sa pou fanm ayisyèn nan, w al fè sa pou blan. Ok! Epi w te di fanm ayisyèn pa t bon. Ok! Fanm ayisyèn nan w pa ba l love, w ap manke jwenn love nan men l tou. Paske se de ki mache ansanm. Ok! Se de ki mache ansanm. Si yon sèl moun ki gen lanmou an, epi youn pa gen lanmou, li p ap bon ditou. Se nou de, yonn gen lanmou pou lòt, epi sa w tande a, relasyon an ap byen mache. Ok, se konsa. Pa di fanm ayisyèn pa bon, pa di ou pa bezwen fanm ayisyèn, e nou menm nou kwè nan tèt nou, nou se bon fanm, nou se fanm vanyan, nou se fanm dyanm. Ala mi valè gason ayisyen k ap pati kite pitit nan men fi, k ap mouri kite pitit nan men fanm ayisyèn, nou kanpe dyanm, nou travay di pou nou okipe pitit nou, nou se fanm dyanm. Ok, nou se bon fanm. Fanm ayisyèn gen anpil pasyans. Poukisa? Fanm, kote fanm ayisyèn ap nan yon relasyon, relasyon an p ap byen mache, l ap reziye l, li rete ladan l, l ap di yon jou bagay yo ka chanje. Fanm blan pa nan sa. Fanm blan, a la minit ke ou fè tenten w nan, yo tou lage w. Ok! Yo tou lage w, yo p ap ret avè w. Paske m ap viv nan yon peyi blan. Ok! Mwen gen zanmi blan. Mwen konnen tout sa yo ka fè. E yo esplike tou. Ok, yo konn esplike m kisa yo ka fè avèk yon gason. Si gason an pa renmen yo, oubyen tou, si moun nan pa deside ret avè yo, pa gen pwoblèm, yo pral pran yon lòt moun. Fanm ayisyèn gen pasyans ke fanm blan. Ou menm k ap gade videyo sa a, si w konnen fanm ayisyèn gen pasyans ke fanm blan, lage yon kòmantè epi pataje videyo a. Ok, nou kwè nan tèt nou, nou vanyan, nou gen pasyans, nou djanm anpil. Ou menm ki gason k ap gade videyo a, ou pa bezwen fache, menm lè se pa ou k di sa, men gen anpil gason ayisyen ki di yo pa bezwen fanm ayisyèn, fanm ayisyèn sesi, fanm ayisyèn pale anpil, fanm ayisyèn maledve, fanm ayisyèn on pakèt bagay. Ok. Kote ke w ap di fanm ayisyèn pale anpil, fanm ayisyèn maledve, gade byen, imajine byen si ou menm ou pa t di moun nan yon bagay ki pou deranje l, ki pou fè l pale anpil e pou ki fè l di w yon move pawòl tou. Ok! Bon, se la m ap mete fen avèk videyo a, mwen p ap di plis, n ap wè nan yon lòt ti videyo ankò, si w te renmen videyo a, pataje, abòne, like paj la pou nou silvouplè, n ap wè nan yon lòt ti videyo, yon dezyèm fwa, bye!